Zanmi pa m yo, kòman nou ye, n anfòm? Nan videyo sa jodi a, m pote pou nou yon nouvo tèm WhatsApp ki vrèman bèl. E depi w se fanatik Ajantin, ou pa ka pa renmen tèm WhatsApp sa zanmi m, paske li vrèman bèl e li vrèman enpòtan pou ta genyen tèm sa nan WhatsApp ou a. M ap kite link WhatsApp la nan deskripsyon videyo a, n ap kapab telechaje l san pwoblèm tou. Pou nou ajoute tèm nan nan WhatsApp la, n ap antre nan WhatsApp la. Ok, lè ke nou antre nan WhatsApp la la, nou prale nan paramèt. Ok, lè ke nou rive la, nou prale nan Delta Theme Store. Nou prale la. Nou prale nan download. Ok, zanmi m, lè ke nou rive la, sa se tèm nan. N ap klike men nou sou li. N ap pral make la Pulga Messi. Ok, la n ap tounen pou nou tounen antre nan WhatsApp la ankò. La n ap antre nan WhatsApp la. N ap fè ok. Ok zanmi m, se konsa WhatsApp la li menm la pral vin transfòme. Waw, WhatsApp la vrèman bèl zanmi m. Ebyen w se vrèman fanatik Ajantin, kisa k pral fè w pa renmen WhatsApp sa la zanmi m? Ou sipoze genyen WhatsApp sa zanmi m, paske li vrèman bèl e li vrèman enteresan zanmi m. Deja m ap mande si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Bay videyo a on like, peze ti klòch notifikasyon an pou plis videyo zanmi m.